Bonjou zanmi m yo. 200% se pwogrè chanèl la fè pandan dènye jou sa yo. Pou rezon sa m deside pote yon ti videyo espesyal pou nou. Yon ti videyo kote ke m pral pale de tout nouvo pwojè k ap gen sou chanèl la. Mwen envite w pran 10 segond pou w abòne si w potko fè sa. Bay videyo sa yon like tou si w renmen ide a. Epi mwen deside pote nouvèl sou rap fransè pou nou. Menm jan Young Black ap fè l pou rap ameriken an, pou trap, mwen menm mwen deside fè l pou rap fransè. Donk, nan videyo sa tou, avan videyo a fini, n ap kòmanse bay nouvèl yo, men nou anonse l sou chanèl la. Epi dezyèm avantaj pou abòne avèk chanèl la, pou w swiv nou, se anivèsè w si avan ane anivèsè w pa gentan pase, donk ou gen yon dedikas espesyal sou chanèl sa. Paske n ap trè regilye, n ap pote videyo prèske chak jou pou ou. San n p ap ajoute anyen, ann ale. Dadou Games anonse sou Snapchat 2 featuring avèk 2 rapè ameriken, Lil Uzi Vert, Quavo, Chris Brown ak lòt ankò. Alò sa ka etone nou, men se pa etonan nou wè rapè fransè ap fè mizik avèk rapè ameriken. Menm Maître Gims sa te fè yon mizik deja avèk rapè ameriken. Si nou sonje dènye albòm li an, mizik ki te rele Corazon nan, ki te sou dènye albòm nan, te gen Lil Wayne avèk French Montana sou li. Lòt nouvèl sou rap fransè, Lafouille devwale yon anekdòt sou li. Nou konnen Lafouille se youn nan lejand rap fransè. Li devwale yon anekdòt sou li nan yon entèvyou li t ap bay avèk RMC Sport. Nan yon match katye, Ameriken yo te pran li pou yon ansyen jwè pwofesyonèl, men sa l te di. J'habitais dans un complexe, on faisait des matchs de foot et moi, en vrai, au foot, je suis nul. Je ne suis pas un bon joueur. D'habitude, quand je joue, je suis le plus nul du terrain. À la fin du match, ils sont venus me voir et m'ont demandé si j'étais un footballeur professionnel. Je me suis dit, waouh, ils m'ont dit que je jouais trop bien. Mais moi, je leur ai dit non. Ils m'ont pris pour un ancien joueur du Paris Saint-Germain. Donk, pandan n tou nan enfòmasyon, pandan n tou nan foutbòl la, la n ap tou bay enfòmasyon espòtif sa, kote ke Messi ki kite definitivman Barcelone. Yè nan konferans de près li a trè tris, li te anonse depa sa, byen ke Barcelone te anonse depa depi plizyè jou avan. Lukaku ofisyèlman Chelsea. Duckens Nazon make yon triple pou nouvo ekip li. Videyo gòl Nazon yo, m ap kite yo nan fen videyo a, rete jis nan fen videyo a pou w ka gade yo. Donk, si w renmen ide sa, mwen swete w ankò like videyo a epi pataje l pou plis moun ka wè l. Epi si anivèsè w demen, m ap kite yon lyen nan deskripsyon an, yon lyen gwoup WhatsApp pou w patisipe nan pwochèn videyo k ap soti sou platfòm.